Legliz, Bondye beni w. Bondye beni w. A nou anpil la, e pou m tande nou fò, paske nou sot di you are Yahweh. Depi w ap di Bondye gran, Bondye gran, se yon lòt nivo l pase. Jodi a nou p ap gen yon mesaj ki elokan, nou p ap gen yon mesaj k ap fè w di amèn, amèn, ponpe. Men se yon mesaj ki plizoumwen ap fè nou reflechi. As a church, nou wè ke October is the month of the church. E today you celebrating your pastors. This is good. But you know, we're going to talk about church today. What is your role in the church? We're going to take a, we're going, kounye a tout kote nou pase, tout moun se yon selfie, right? Tout moun gen yon kamera, e yo fè yon foto, selfie, tout kote ou pase, maryaj, kamera. Maten an, nou pral fè yon egzaminasyon de foto legliz la. Nou pral fè yon selfie, nou menm, mwen menm avèk ou. Nou pral pran yon foto, epi pou nou egzamine foto legliz la. Ki wòl mwen? Paske lè w pran yon foto, ou gade wè si w bèl, ou di, ah, ok, dan m pa tèlman bon nan sa, delete. Ah, ou konprann? Wè, cheve m manke bon, delete. So, maten an se sa nou pral fè. Nou pral eseye delete some of the picture, epi nou pral kenbe foto nou dwe kenbe a. So, nou pral fè yon egzaminasyon. E nou pa pral lwen. N ap just pran kat kwen legliz la. Nou konnen legliz la gen pi wo toujou. N ap pran ti kote nou ye la a pou nou fè ilistrasyon an. So, ou menm, pandan n ap fè ilistrasyon an, think about it. Think ki kote w ye, ki wòl ou, sou kisa w kanpe, e kisa w ap fè pou Bondye. E pou nou kòmanse, te gentan priye deja, n ap mande madanm nou, nou te di, e nou wè ke jodi a se dam yo k ap travay, e n ap di madanm nou fè yon kanpe, nou te ba w nan Efezyen chapitre 2, vèsè 19 a 22. E nou p ap mande w kanpe, paske nou konnen nou nan fèt, nou nan selebrasyon, madanm nan ap li pou nou, pou la glwa de Dye. Amèn, amèn. Amèn. N ap li lapawòl Bondye nan Efezyen 2, Efezyen 2, yes, chapitre 2, vèsè 19. Lè mwen rive sou vèsè 22 an, m mande pou legliz ansanm, pou nou di l twa fwa ansanm avèk mwen. Amèn. Efezyen chapitre 2, 2, vèsè 19 a 22. 22. Amèn. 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 Ainsi donc, vous n'êtes plus des étrangers, ni des gens du dehors, mais vous êtes concitoyens des saints, gens de la maison de Dieu. Vous avez été édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire. En lui, tout l'édifice bien coordonné s'élève pour être un temple saint dans le Seigneur. En lui, vous êtes aussi édifiés pour être une habitation de Dieu en esprit. Encore, en lui, vous êtes aussi édifiés. Alléluia. Être une habitation de Dieu en esprit. Alléluia. En lui, vous êtes aussi édifiés pour être une habitation de Dieu en esprit. Amen. Amen, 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 amen. Amen. En lui, vous êtes édifiés pour être une habitation de Dieu en esprit. Notre Dieu, notre Roi, nou vin kote w ankò, pa kite nou pale selon sa nou konnen, men pale avèk nou, pou nou konnen se nan ou, nan ou ou edifye nou. Ou vle abite nan nou menm. Ou vle pou nou fè fonksyon de legliz la. Ede nou maten an, pale avèk kè chaken de nou. Nou mande tout sa o non de Jezi. Amèn. Maten an nou di n ap fè yon picture de legliz, yon foto. E tout kote w pase, ou wè tout moun se yon selfie, se yon kamera kounye a. E even menm lakay ou kounye a, si yon moun vin lakay ou, depi l sonnen bèl la, ou yon foto, foto moun nan k vini an. Men everyday, mwen avèk ou nou vin legliz. Men maten an nou ta renmen fè foto a pou ou, pou wè ki kote w vini an, kisa w ap fè a, pou konn ki wòl ou kòm kretyen nan le Senyè. Li di konsa, se nan li, premye bagay, nan Jezi. Jezi se fondasyon an. Pou legliz sa, nou di n ap pran tanp sa maten an pou nou fè ilistrasyon an. Pou legliz sa, pou l bati la a, lè yo pran traktè a, yo retire tout bwa ki te la yo. Sa vle di Jezi pase devan, l retire anpil bwa nan lavi w. Gen anpil fatra l oblije retire. Gen anpil bagay li oblije fè nan lavi w pou ou menm pou w ka konnen se li ki Bondye. E lè w vin konn se li ki Bondye, kounye a w vin asepte l, kounye a li vin fondasyon. Yo fè yon fondasyon sou tè sa la. E legliz sa k kanpe a, l kanpe sou yon fondasyon. Sa vle di ke si yo fè l on etaj, fondasyon an yo fè l pou on etaj. Si pou yo fè l 19, san konbyen etaj, yo fè yon fondasyon pou san konbyen etaj. E si w gade sa, moun ki fè news, ou tande kounye a San Francisco, gen yon gran building ki fè ki gen konbyen etaj, yo di w se building ki pi chè dans le monde. Pou al ladann, at least se 2.9 million dollars pou w peye pou ladann. Men building sa gon pwoblèm fondasyon kounye a, ou konn sa k pase, kounye a yo di l li pran, li panche. Maten an nou vle w konnen ke w pa ka panche ou menm. Li diferan pou ou. Alelouya. Paske sou fondasyon ou ye a, sou Jezi, ou byen fonde. E kèlkeswa etaj, etap Bondye ap pase avè w la, ou pa bezwen pè, ni gen krent, paske w byen kanpe. Donk, si w gade news toujou aprè Florida, gen yon building ki te tonbe. Sa k pase, se ke yo di w anba building nan, fondasyon an fèt, dlo pase anba l. Men enjenyè yo te di sa, men gen anpil ladan yo pa pran sa an konsiderasyon, building nan tonbe. Maten an nou vle di w fè atansyon. Fè atansyon, paske Bondye peye yon gran pri pou ou. Pou pa kite nenpòt vye dlo pase anba pye w. Pou pa kite nenpòt bagay pase sou ou pou kite levanjil la. Paske Bondye peye chè pou li, li ba w yon fondasyon ki solid, ki fò, ki fonde nan kèlkeswa van e mare, nan kèlkeswa tanpèt, pou gen laviktwa. Si w byen kanpe maten an, paske w gen yon fondasyon solid. Legliz sa kanpe sou yon fondasyon. E li di w fondasyon sa, poto yo se Jezi. Ou wè tout weight building sa, tout pwa building sa, se gwo poto kwen yo k kenbe l. Maten an m pa konn ki pwa lavi a vle lage sou tèt ou. Men nou di w gon gwo poto mitan, ou gon poto solid ki kenbe w. E piske poto a kenbe w, kèlkeswa van, ou wè van pase, siklòn pase, dlo pase, kèlkeswa tanpèt ki pase, isi nan Jòjya, legliz la kanpe. Ou konn sa k fè l kanpe? Paske poto mitan yo kenbe legliz la. Maten an nou vle di w poto a kenbe w. Li se ang, li se pyè angilè a. Sa vle di ke tout weight lavi a, ou pa bezwen pè. Tout pwa lavi a, Jezi kenbe w, li gentan fè wout pou ou. Li gentan konnen egzakteman kisa k ap rive. E li menm li kenbe w, li kenbe w dyanm, li kenbe w fèm, menm si van yo pase, tanpèt la vante, o, dlo pase, men Jezi w la, li kenbe w. Depi w apiye sou li, w wè building sa, depi yo rete konekte nan 4 pwen sa yo la, lè van an pase, lè van an ta sipoze sekwe yo, guess what? Apre van an fin pase, yo kanpe fèm. Se menm jan nan lavi w, depi w kanpe sou Jezi, gen maladi ki ka pase, gen tanpèt ki ka pase, gen ouragan ki ka pase, men ou kanpe sou Jezi, ou kanpe sou wòk solid la, ou kanpe sou fondasyon an, lè yo fin pase, pyè angilè la kenbe w, ou rete fèm, ou rete dyanm, epi ou kontinye fè wout la. Building nan toujou rete kanpe. Apre, ou wè van pase, siklòn, gen pafwa, gen van k pase, pran enpe nan fèy kay la. Guess what? Apre sa, building nan kanpe. Oubyen yo repare l. Se sa Jezi fè l, se reparatè de brèch. Gen de gwo van k pase nan lavi w, li kraze enpe bagay nan ou, men reparatè de brèch la parèt. Li restore l. Li di konsa ke Jezi, se li menm ki chapantye a, l'esprit du charpentier. Ou wè building sa k fèt la, enjenyè a design li. Men anpil chapantye mete pòt ladann, chapantye yo, yo mete bout poto yo. L'esprit du charpentier nan ou maten an, l ap travay nan ou. L ap ranje w, l ap mete w kanpe. Legliz, li kanpe sou yon fondasyon solid, ki se Jezi. Apot Pòl di nou build sou Jezi nan Efezyen 2 vèsè 20. Li di Jezi se li menm ki cornerstone nan, li se pyè angilè la. Nou pa konnen, n ap pale plis kreyòl, is it okay si nou pale plis kreyòl, paske si plis moun pale kreyòl legliz la, that's fine. Right? Jezi? Ok. Jezi se pyè angilè la, l kenbe legliz la. Apot la di se sou sa l kanpe, se sou sa lavi mwen avèk ou ye. Li di, pa gen moun ki ka fit nan picture la. Ou pa wè gen pafwa lè w ap fè foto, gen de bagay menm si l la l pa parèt. Pa gen moun ki ka fit nan picture la si li pa jwenn ak Jezi. Ou ka la vrèman, men pou fit nan picture Bondye a. Ou ka, lè w pran yon foto la, m ka pran yon foto la, lè m fè foto a, ou konn sa k pase, gen anpil bagay ki andwa la k pa parèt ladan l. Pou mwen avèk ou, pou nou parèt ladan l, se pa lafwa. Epi pou n aksepte Jezi, then nou vin antre nan picture la. Si w pa aksepte Jezi, ou pa ka rantre nan picture la. Paske kamera a gen yon frame. Ou gon kote w dwe ye pou kamera a wè fot pran w nan foto a. Maten an m pa konnen, se ou ki konnen. Èske w kanpe sou Jezi? Lè kamera a fè foto a, èske w parèt kòm yon manm de legliz? Èske w parèt ladan l? Men pou parèt ladan l, se pa lafwa. Ou pa ka parèt ladan l nenpòt ki jan, se pa lafwa pou w aksepte Jezi. Se sa fè maten nou vle di w, èske w aksepte Jezi deja? Paske pou parèt nan picture la, fò w aksepte l. Si w aksepte l e si w kanpe sou wòk solid la. Paske pou w rete ladan l, se pou w kanpe sou Jezi. Pou building sa kanpe, paske gen van k ap vante, gen traka k ap fèt, gen peripesi, gen maladi k ap vini, gen tèt chaje, gen timoun k ap bay pwoblèm, si w se pastè legliz, gen manm k ap bay pwoblèm, gen manm, èske w kanpe sou Jezi? Pou w rete nan figi a. Pou w rete nan picture a, kèlkeswa moun, si w marye, madanm gen pafwa bay pwoblèm, mari bay pwoblèm, lavi a pou kont li bay pwoblèm. Men si w kanpe sou Jezi, lè pwoblèm nan fin pase, ou kanpe pi djanm toujou. Paske legliz sa la, gen anpil siklòn ki pase sou li, gen anpil van ki pase sou li, but guess what? Li toujou la, li toujou ret kanpe fèm. Pou mwen avèk ou kanpe fèm, fò nou rete kanpe, fò nou kite Jezi ki se fondasyon an. Lè w pa kapab, ou mèt rele Jezi. Paske se li menm ki fondatè la. Men yon lòt bagay nou wè ke se Jezi ki kenbe legliz ansanm. Mwen avèk ou nou la maten, ou konn sa k pase? Se gras a Jezi. Se gras a Jezi ki fè nou la. Nou chante si jodi a m vivan, se gras a ou. San ou, Senyè, mwen pa anyen. M ap leve men m anlè pou m adore w. Ou t ap chante l maten an, ou kilè pa t, ou kilè bliye? Ou kilè bliye si w t ap chante l? Se sou Jezi ou ka di sa. Paske espesyalman kounye a nan epidemi k pase yo, bagay ki pase kounye a k ap pase nan lavi a, si yon moun ou pa kanpe sou Jezi, moun nan ou te wè l jodi demen ou tande moun nan gentan ale. Men si depi w kanpe sou Jezi, guess what? Gen van k pase, gen tonedo k pase, gen tanpèt ki pase, gen ouragan k pase, guess what? Ou kanpe sou wòk solid la. Se Jezi. Fondasyon an, yon fondasyon, li sipòte tout building nan. Fondasyon legliz, fondasyon legliz sa n ap pale de tanp la, se li menm ki sipòte tout building nan. Tout sa w wè ki la nan legliz la la a, kounye a se fondasyon an ki kenbe l. Depi fondasyon an solid, depi w kanpe sou Jezi, depi w rete solid nan Jezi, nan kèlkeswa sitiyasyon an ou gen laviktwa. Paske fondasyon an solid, li pa ka kraze. Menm si ta gen tranbleman de tè ki pase, depi fondasyon an solid, l ap kenbe l, l ap soustenn li, epi l ap van ap vante, l ap sekwe, l ap fè agoch, l ap fè adwat, epi apre sa pou l kanpe djanm. Pase ou sou Jezi. Lòt bagay Jezi fè, Jezi montre li se yon bagay ki amoni. Lè nou pale de amoni, nou mande inite. Inite gen yon bagay enpòtan nan lavi chak moun, nan fanmi, nan legliz. Agape, si w bezwen yon legliz esepsyonèl, yon legliz ki san parèy nan legliz ayisyèn yo nan Jòjya, nou ba w sa, ini ansanm. Lè nou di w ini, nou pa di nou tout ap menm koulè. Gen moun k ap pi grimèl pase lòt, gen moun k ap gen cheve long, gen moun k ap gen cheve kout, gen moun k ap doktè, gen moun k ap enjenyè, e gen moun ki pa t al lekòl. Men, ou wè tout sa yo, Jezi montre l pa disip yo. Jezi priye, li di, m priye pou nou ka yon sèl. Te gen doktè Lik ladan l, te gen Pyè tou, te gen les fils de tonnerre ladan l. Pa panse tout moun ap menm jan. Men an menm tan tou, nou tout, si nou kanpe sou Jezi, n ap rive kanmenm. Li doesn't matter ki grade ou, li doesn't matter ki moun ke w ye, li doesn't matter ki ras ou, men depi w kanpe sou wòk solid la. Li ini. Bondye konnen inite. Jezi priye pou nou ka fè yon sèl avèk Papa a. E Papa a, gen Papa a, gen Pitit la, gen Sentespri a. Guess what? Yo tout travay an komen ankò. Si nou bezwen yon legliz ki triyonfant, si w bezwen yon maryaj ki triyonfant, si w bezwen yon fanmi ki triyonfant, ou bezwen linite ke Bondye bay la. Bondye konnen pouvwa linite. Ou wè lòm, lè yo t ap bati tou de Babèl, guess what? Labib di yo tout te ansanm. Yo pale yon sèl langaj. Yo fè tout menm bagay. Sa vle di ke yo, kounye a, piske yo ansanm, yo di yo pral fè yon tou pou rive nan syèl la kot Bondye. Y ap travay an ekip. M ta renmen w wè sa byen. Ou konn ki jan Bondye dejwe plan an? Bondye di non, nèg sa yo met tèt yo ansanm. E even though Satan kounye a e sa l fè nan legliz pou dezini moun. Men Bondye fè li pou nèg yo pa rive kote l, ou konn sa l di? M ap met yon konfizyon. M ap retire lang yo. Yo tout pale menm lang. Si fanmi an pa rive pale menm lang, si legliz la, nou di Bondye mèsi pou pastè Roudy a, pastè Bénédict, ki rete an inite, e ki fè ke nou tout k ap vini an, nou oblije follow linite a pou legliz la mache. Bondye konfi lang yo, yo pa ka rive fè sa yo pou yo fè a. Se de menm osi pou fanmi, se de menm osi pou legliz, se de menm osi pou lavi espirityèl mwen avèk ou. Bondye vle pou nou rete nan linite, pou nou ka fè sa pou nou fè a. Sa fè Jezi di m priye, Papa, menm jan m s on sèl la, m priye pou fè yo yon sèl. E non legliz la rele Agape. M pa konnen si sometimes lè w ap priye Bondye ap ba w revelasyon, lè w di yon bagay, li bezwen rete konekte avèk moun ki bay fondasyon an. Jezi bay fondasyon legliz e nou menm nou konnen sa trè byen paske nou se yonn nan moun ki konseye de legliz. Paske nou raple nou fut un tan, pastè mande nou konsèy. Nou te di pastè, si Bondye rele w, Bondye òdone w. Depi gen moun ki legliz la ki vle al avèk ou, ou pa ka lage. Paske Bondye pa òdone w pou granmesi. Ou menm a pastè ou di Bondye pa òdone w pou granmesi. So sa vle di ke legliz sa nou konnen l fonde sou Bondye, paske gen anpil priyè k fèt, paske m konnen pastè Rudy ak pastè Benedict, anvan yo te reponn kòl la, yo te priye anpil anvan pou yo te kòmanse lakay sè kote nou legliz la te kòmanse a. So therefore, si w ap vini, mwen menm m ap vini, an nou rete nan liy nan, an nou rete fonde sou Jezi. An nou rete kanpe sou wòk solid la. Se li menm ki ka fè nou rive. Se li menm ki ka fè travay pou nou. Church la dwe montre yon amoni nan design nan. Ou wè tout sa ki la yo? Len kole avèk lòt. Si w pran yon, nou wè sheetrock la, si w pran yon kouto, ou pase, ou koupe ladan l, li, amoni an gate. W ap wè apre yon tan, branch sheetrock la ap tonbe. Paske l pa ret kole. Mwen avèk ou se menm jan tou, depi nou ret kole nan Jezi, nan kèlkeswa sa k ta pase pou koupe nou la a de Jezi, n ap toujou rete fèm, n ap rete djanm, paske nou ret kole, pa gen anyen ki kapab koupe nou. Si w gade nan bilding nan, w ap wè gen plizyè pati. Sa vle di ke, nou te di w sa deja, tout moun k ap vin la p ap menm wotè. Mwen m 6'4, lòt la andwa 6'5. Oubyen lòt la andwa 5'1. M ta renmen w konprann sa. Sa vle di, si w gade la, w ap wè gen plizyè bagay legliz la la ki fè l bèl. Men tout pa menm. Ou wè gen pòt la, pòt la gen on otè. Gen limyè, gen fil kouran k pase anba pou w ka gen limyè sa yo la. Chak moun dwe konnen ki pozisyon Bondye mete w nan legliz la. Èske Bondye rele w pou s on fil kouran? Èske Bondye rele w pou on flè ki dekore? Nou wè gen flè ki dekore la. Èske Bondye rele w pou mikwo a? Fò w konnen wòl ou nan legliz, sa Bondye vle de ou. Gen moun se mikwo a l rele w pou ye. Si l rele w pou mikwo a, ou pa ka limen a, paske mikwo a pa ka limen. So nou bezwen mande Bondye, Bondye kisa w vle pou m fè? Ki wout w ap fè avè m? Ki kote w pral avè m? Kisa w vle de mwen? Chak moun gen dwe gen priyè sa a. E nou wè, nou pale de evanjelizasyon. Se pa tout moun ki ka evanjelize. Si w pa ka evanjelize, that's ok. Men priye pou moun k ap evanjelize a. Se stil travay la li ye. Epi si w pa ka chante, that's ok. Ou ka temwanye, temwanye. Paske temwanyaj ou ap edifye, menm jan moun k ap chante a ap edifye lòt la ki nan legliz la. Tout vin fè yon sèl. Yon pafè inite. Tout, nou tout pa ka pastè. Tout moun pa ka pastè, epi gen moun ki fè travay ki pi eksepsyonèl la pase pastè nan legliz la. E nou t ap li yon istwa, si ou tande Doktè Tony Evans, e se yonn ki pale anpil de levanjil, se yon black pastè, Doktè Tony Evans. Misye di ke yo te gen yon konferans pou y al fè North Carolina. Konferans la gen gwo planifikasyon fèt, lajan depanse pou y al fè gwo kwazad. Genyen gwo depans ki fèt. Men, jou kwazad la, guess what? Li di gon lapli k pare. Tonnè ap gwonde, tan an mare. E li di konsa gen plizyè jèn ki pou te fèt deja pou yo fè kwazad la. Kounye a li di a anpil gwo pastè la, li di l te la tou. Ou konprann, anpil gwo pastè, gwo chabrak, nou konnen kounye a tou gen plizyè tit. Bishop, tout shop yo te la. E doktè, sirentandan, gwo chèf, gwo bagay. Men sa k pase tan mare. Mande Bondye ki wòl li ba w nan legliz. Chak moun gen afè pa yo. Epi kounye a, piske tonnè la kòmanse ap gwonde, kotokotokoto, e tan an mare l fè nwa. A, tout nèg yo kòmanse di, a, èske se y ap ka fè kwazad la, paske yo pa, yo te di yo t ap fè l an plenè, piske y ap fè l an plenè, kounye a men lapli ap vini, kisa k ap pase? Epi misye di konsa, e gen yon sè ki parèt, li di, enben, pou nou priye. Right? So, kounye a, li di, a, yo menm gwoup pastè yo, ba yo, yo di, Senyè, men nou vini, nou konnen, se te volonte w, nou te fè planifikasyon pou fè sa. Li di, apre nou fin priye, epi sè a parèt, li di, ban m priye pou nou. Li di, ban m priye pou nou. Epi l di, Papa, nou vin kote w. Menm jan a Eli, ou te fè Eli priye, mèvèy fèt. Devan pwofèt Akab yo, mèvèy fèt. Nou fè konbyen, prèske 3 mwa n ap fè planifikasyon. Lè nou te kòmanse nan planifikasyon, nou te priye w. E ou te di nou pou nou fè kwazad la. Men kounye a, lanati se pou ou l ye, ou rete batay pou Jozye, ou ka rete tan an pou lapli a pa tonbe, lè nou fin fè kwazad la, epi pou lapli a tonbe. Konn wòl ou nan legliz. Chak moun enpòtan. Si te po flè a Bondye rele w pou w ye, be the po flè. Si Bondye rele w pou mikwo, be the mikwo. Si Bondye rele w pou limyè, be the limyè. Nou oblije di sa, be the light. God call you to be the light, shine. Kote w ye nan pozisyon ke w ye a. Epi misye di nan gran etonman ni, apre sè a fin priye, loraj la pa gwonde ankò, so kounye a yo di, ok, y ap fè kwazad. Misye di yo fè kwazad la prèske pou 3 zèdtan edmi, gwo mizik jwe, paske yo t ap jwe an plen è. Misye di kounye a, apre lè yo fin di, que la paix soit avec vous, allez en paix, que Dieu vous bénisse, kounye a tout moun kòmanse monte machin yo, guess what? Lapli vouvouvou tonbe. Konnen ki wòl ou, ki kote Bondye rele w nan legliz la, ki sa l vle de ou. Mande Bondye direksyon pou w kapab yon manm ki itil nan legliz la. E nou te di madanm mwen nou t ap fè li nan 1 Korentyen chapitre 12, vèsè 12 a 13. Nou se yon manm. Chak moun gen yon bagay enpòtan ke w ka fè pou Bondye. Si se priye w ka priye, priye. Si se jene w ka jene pou legliz la, jene. Si se moun ou ka bay manje, ba moun manje. Si lè yon moun vin la, si w pa konn egzòte, pa egzòte. Kite yon lòt moun ki konn egzòte, egzòte lòt la. Paske se konsa, se yon manm li ye. Menm jan Labib di, men an pa ka di li p ap reach pou lòt la. Paske si men an di li p ap reach pou l pran bagay la, si w bezwen bagay pou manje la, si m bezwen sa, se men an pou m itilize. Sa vle di ke w gen yon wòl enpòtan pou Bondye nan legliz la. Men an pran telefòn nan, men an bagay. Men malgre men an pran telefòn nan, guess what? Se zye a k ka wè nan telefòn nan. Si se zye w ye, fè wòl zye. Pa eseye men, paske w p ap ka pran. Si m ap gade la zye, nan kèlkeswa sa m ka fè, li menm moun konn fè ilizyon, fè tankou y ap fè maji, fè bagay la leve, se men an k pou leve l. Sa fè nou tout bezwen lapriyè pou nou mande Bondye, ki wòl mwen, ki plas mwen, ki sa w vle m fè pou ou? Nan 1 Korentyen chapitre 12, vèsè 12 a 13. Ou vle, ou jwenn li? Cheri, ou mèt li kote w ye a. Nou te di w t ap fè travay jodi a, pa se dam yo k ap travay. Car comme le corps est un et a plusieurs membres, et comme tous les membres du corps, malgré leur nombre, ne forment qu'un seul corps, ainsi est-il de Christ. Nous avons tous, en effet, été baptisés dans un seul esprit, pour former un seul corps, soit juif, soit grec, soit esclave, soit libre, et nous avons tous été abreuvés d'un seul esprit. Amen. Amèn, amèn. Li di menm jan avèk kò a. Legliz se kò, se kò de Kris, se Jezi ki te mouri pou legliz, se fondasyon an. Li di menm jan avèk kò a, gen plizyè manm, gen zye, gen tèt, gen cheve. E m ap, gade byen, nou p ap di sa paske nou wè frè a gen tèt kale. Gade byen, moun ki gen cheve, pa ofense, don't get offended, it's the truth. Ou konprann? W ap wè cheve a gen wòl li nan tèt moun nan. Plim je a gen wòl li. Si w pa gen plim je, guess what? Tout lajounen, pousyè ap antre nan grenn je w. W ap wè tanzantan li vin, ou uncomfortable. Men an gen wòl li, zong nan, ou ta wè zong nan pa gen valè, guess what? Gen de bagay, gen de kote k ap grate w nan kò. Si zong nan pa la pou grate l, pa ka grate l non. So sa vle di, li di, Jezi di konsa, nou se yon kò. Agape, this morning, you are a body, you are the body of Christ. Say amen if you believe that. Say amen. Amen. You are the body of Christ. Ou se kò de Kris. Se sa apot Pòl di. Nou se kò de Kris. Kò a chak gon fonksyon. Nèl la, zong nan pa ka di l pa bezwen dwèt la, paske se dwèt la ki kenbe zong nan. Ou pa ka di w pa bezwen pastè a, se pastè a k ap priye pou ou, se w ap priye pou Bondye ba l li, ba l leadership ki kote pou l lead legliz la. Pastè a pa ka di l pa bezwen manm nan, paske si nou vin la a, pa gen manm, legliz la li empty. So chak moun gon wòl. Men piske nou chak gon wòl, mande Bondye ki wòl mwen pou jwe l byen, pou nou ka ale an amoni. Ou wè menm pye w ap mache, gon amoni, gon pye ou leve anvan, apre sa ou leve lòt la. Se sa Bondye mande. Zong pye w, ou ta panse ke dwèt pye w pa gen enpòtans? Gen anpil nan nou dwèt pye nou anndan soulye la, but guess what? Koupe dwèt pye w pou w wè si w ka mache byen. Ou pa ka mache byen. So de menm pou legliz la fonksyone, yon inite, yon unified body, that's what God call us to do. We need to unite. We need to be one. Nou gen pou nou gen vizyon, nou ka apart. Nou dwa pa menm moun. Kòm mwen di w mwen menm 6'4", pastè an dwa 5'9", oubyen 6 feet. But Bondye rele nou pou nou fè travay li. Nou ini, nou rete sou fondasyon, sou Kris. Yeah, sa fè sa, epi sa fè sa, epi ba yo mache. Se menm jan a yon machin, ou ta di kle machin nan pa gen enpòtans. Men si kle a pa pati machin nan, ou konn machin nan kèlkeswa ka l kanpe la, l pa ka al kenn kote. E ou wè kle a tou piti. Pa gen ti piti, tout moun Bondye rele nou pou nou fè yon travay eksepsyonèl pou li menm. Mande Bondye ki wòl ou, kisa w dwe fè lè w vin legliz la, Even gen moun ki vini ki pa janm fè anyen, se just li vini li chita la. Si te sa w ye, just chita, chita w. Bondye konn sa l ap fè avè w, li konn ki wout l ap pase avè w. Paske lè w la, ou fè foul la tou, ou bay ankourajman. Paske gen moun se just li la, se pou ankouraje lòt moun ki vini yo. Paske gen moun ki renmen anpil foul. Si l pa wè moun, li p ap vini, ou menm ou p ap fè anyen, but se sa w ka fè, se foul la w vin fè, chita, epi lè Bondye ap fè afè li, epi l ap pran w pou l fè egzakteman sa l ap fè avè w. Nou chak gen yon bagay espesyal Bondye ka fè avèk nou. Nou di mwa sa se mwa de legliz. Mande Sentespri pou l aji nan nou. Gade nan, nou pa vle pran twò long, te nou gade ki lè, e nou pral fini, e nou pral kouri pou nou fini pou la glwa de Dye. Ou konprann? Chak moun gon bagay pou fè. E fè sa Bondye vle fè a. Nou wè legliz sa a? Ou wè jan legliz sa a bèl la, ou vin la, l fre, l santi bon, l byen bèl. Legliz la dwe okipe. Si l pa okipe, guess what? Lè w vin la, l ap gen anpil arenye krab. Lè w vin la, l ap kòmanse gen yon sant ki pa bon. Ou konprann, sant fèmen an. Right? Lè w vin la, ou konn sa k pase? De twa tan, menm si w te kwoke sa la, w ap wè l kòmanse sot tonbe. Paske legliz la fèt pou l abite. De même aussi, lòm fèt pou abite pa pwisans Sentespri. Tout sa nou di w la, ou p ap ka fè anyen si Sentespri pa abite nan ou. Paske legliz la fèt pou l abite. Kris dwe abite nan ou. Sentespri dwe ap travay nan ou. Si legliz la chak jou nou pa vini pou nou ouvri la, fè 3 mwa pa vini legliz la la pou wè. Lè w ouvri pou wè si w ka rantre. Paske arenye ap pran tout legliz la, se w pral reklin ankò, sant la kounye a ou pral bezwen spray pou w spray tout anndan pou w ka rantre. Paske li pa abite. De même aussi, lavi kretyèn nan, si l pa abite pa pwisans Sentespri, nou pa ka renmèt anyen ki bon. Nou pa ka fè anyen ki bon. Contrôlé par l'Esprit, animé de ta flamme et de ta parole pénétré, je viens à ton autel, offrant devant l'autel, librement, je veux servir mon roi. Ou pa ka sèvi Bondye si Sentespri pa nan ou. Si l pa abite nan ou menm, ou p ap ka fè sa ki bon. So, se menm jan tou tanp la, si l pa abite, si moun pa antre ladan l, pa gen anyen byen k ka fèt ladan l. E lè l abite, Sentespri abite ladan l. Lè Sentespri abite ladan l, gon lifestyle ki chanje. Ou pa ka menm moun nan ankò, paske Sentespri la pou l dikte w, pou l pale avèk ou, pou l di w, a, ou pa fils de tonnerre ankò, ou se fils de Dieu. Ou pa moun ki konn joure ankò. Menm si w ta vin legliz la la, ou ta gen yon tanperaman ke pou, gen moun ki toujou renmen ba moun monnen pyès li. Lè Sentespri abite nan ou, li fè w vin kalm, nanm mwen vin lib. Li fè w vin gon moun ki dou, yon moun ki pezan, yon moun ki tanpere. Yon moun ki ka asepte moun bò kote l. Paske Sentespri abite. Ou wè, nou di w lè tanp sa, lè l abite, li gon lòt odè. Lè w antre la, si w met pafen sou w, sant pafen an voye. Men si w fèmen l, lè w antre la, ou pa fouti rete, paske l pa abite. Se purpose legliz la, se purpose nou, Bondye fè nou pou nou abite. E piske Bondye abite, guess what? Nou pa ka defile li. M ta renmen w wè sa byen, ou pa ka pa defile Sentespri ki nan ou a. Ou pa ka fè kenenpòt bagay. Menm si w gon kay w abite ladan l, si w pa clean li, si w fè kenenpòt bagay, e permettez-moi l'expression, ou pran pipi ou voye nan tout kote nan kay la, lè w rantre ou pa ka abite. Li defile. Se de menm osi, Sentespri pa ka abite nan lavi nou si nou ap viv nenpòt ki jan. We cannot live any kind of way and expect the Holy Spirit to inhabit in us. It is impossible. God is a God who is holy. Nou te chante maten an, sen, sen, sen. Wi, Bondye sen. Bon, men Bondye vle abite nan nou, li vle osi pou nou menm pou nou sen. E san pwisans Sentespri, guess what? Se lòm nou ye. Kòlè ka pati avèk ou, fè nenpòt bagay. Ou ka aji, ou fè sa ki pa bon. Men lè Sentespri abite nan ou, ou vin kontwole. Ou pa menm moun nan ankò. Ou pa gen menm haine, menm rancune. E nou di konsa, senkyèm bagay, building nan, legliz, li vin pou beni moun. Maten an, lè w vin legliz la, èske ou beni yon moun? Gen moun depi ou chita kote l, li pa beni w. Rezon an paske kout zye l ba ou a, oubyen jan l pile pye w la, oubyen jan l pase bò kote w la lè l pral chita, se pouse l pouse w, kounye a l gate lespri w. Maten mwen avèk ou, lè nou vin legliz, an nou fè pou nou beni moun, pou nou sous de benediksyon, paske Jezi se beni l beni nou. Maten, èske ou ka beni lòt? Se sa legliz ye. Legliz fèt pou beni, pou moun abite ladan l. Pou lè ou wè legliz sa, poto yo mete a, se pou lè gwo van vante, pou van an kenbe. Lè yon moun gen pwoblèm, èske ou priye pou li? Èske pa pale moun mal? Just priye pou li. W ap wè mèvèy Bondye ap fè. Paske gen move van. Se sa building nan wè l kanpe la a, gen move van k pase sou li. Men guess what? Li kanpe sou Jezi. Gen pafwa gen moun ki dan legliz la, l ap pase yon move tan, l ap pase yon bad experience. While the person going through it, guess what? Instead of you criticize, do not criticize them, but pray for them. Pray that the Holy Spirit set them free. Gen anpil fwa nou bezwen pou Bondye set moun free, se priye pou nou priye pou Bondye ka set moun nan free, pou moun nan ka kanpe ankò pou Bondye. Legliz la pa ka kanpe, oh alelouya, si l pa kanpe sou wòk solid la, si pyebwa yo pa la, si lè van an vante, yo kraze, guess what? Lè w vin la w p ap ka antre ankò, pa gen legliz. Maten an, gen moun k ap vin kote w la, gen moun ki antre la, li bezwen lapriyè w. Li bezwen fòs ou. Li bezwen pou di, sè, ou pa bezwen dekouraje nan sa w ye a, Bondye ap ede w. Bondye ap mete w deyò. Bondye konn fè wout. Bondye konn delivre. Bondye konn sove. Mwen menm, mwen te nan move tan, men Bondye delivre m. Nou wè maten an, madanm mwen bay temwanyaj sou pitit mwen, kote pastè Roody a pastè Benedict ale priye. Guess what? Yo rekonfòte m. Yo mete m kanpe, rekonfòte len ak lòt. Mete len ak lòt kanpe, ba len a lòt bra pou nou ka fè wout la pou nou rive kot Jezi. Legliz pa beni moun sèlman k ladann, li beni lemond. Si w pa ka voye kòb Ayiti, priye pou Ayiti. Si w pa ka fè anyen, paske se sa Jezi vini, li bay lavi l pou lemonn antye. Men mwen menm avèk ou nou limite, men legliz vini pou beni tout moun. Priye pou Ayiti. Si w jwenn moun k ap voye bagay Ayiti, ou ka bay, bay. M konnen se pa sa w te ekspekte maten an, men se fèt de legliz, se fèt pastè w ap onore, pastè yo gen anpil djòb. N ap eseye, daprè labib, se pa nou menm non, daprè labib, n ap montre w, lè w pran responsablite w, ou fè djòb pastè a pi leje, l ka dòmi. Paske m konnen sa tou mwen menm, m te pase l. Lè manm yo konnen wòl yo, djòb pastè a vin pi izi. Nou p ap kite cheve blanch pran n twò vit. Li p ap vin granmoun twò vit. Paske nou vin konn wòl nou. Se sa Bondye vle, pou nou konn wòl nou kòm legliz. Lè n ap onore l la, se tout sa yo ki enkli. Gen moun, gen lemonn antye a bezwen de nou menm. Gen moun ki nan legliz afè l pa bon. Si afè w bon, ou konnen afè l pa bon, fè yon ti jès avè l. Lè w fini, pa pale l mal. Ou pa bezwen di lòt moun. Se ou menm ak moun nan k ede li. Se sa Bondye fè. Bondye vle w yon sous de benediksyon. Legliz se yon sous de benediksyon. Jezi vini l beni nou. Jezi vini l restore nou. Menm jan l restore nou, gen pafwa, mwen avèk ou, se yon lòt pou ede pou restore. Gen pafwa se priye w priye pou moun nan, pou restore moun nan. Gen pafwa se ba l manje. Se sa Jezi vini. Maten an, legliz rele la maison de Dieu. Bethléem, Jérusalem. Jérusalem se cité de Dieu, cité de paix. Bethléem, maison de manger. Èske ou menm kounye a, se yon moun grangou, kit moun nan grangou espirityèl, e si l ka jwenn food nan men w, manje nan men w? Si moun nan grangou materyèl, èske w ka yon food pou moun nan? Se sa legliz ye, maison de Dieu. Let's l'un à l'autre feed one another. Si moun nan gen pwoblèm espirityèl, can you feed them spiritually? Ba l yon vèsè pou rekonfòte l. Di l yon mo pou rekonfòte l. Legliz la pa ka kanpe san cornerstone nan. Nou bezwen Jezi. Pandan nou pral, m pral kite nou nan dènye mo sa a. Chak moun, èske w konn ki wòl ou? Èske w konn ki kote w kanpe? Sa m pa ka reponn li pou ou. Sa e mwen menm. Bondye, what do you want from me? What do you require of me? Èske w rele m pou m senpleman yon dekorasyon? Èske w rele m pou m senpleman yon mikwo? Èske w rele m pou m limyè a? Èske w rele m pou m fil kouran an? Èske w rele m pou m ban an? Èske w rele m pou m rekonfòte yon lòt? Sa, se ou menm a Bondye. M pa ka reponn li pou ou. Men se wòl legliz sa. Mande Bondye ki wòl ou. Nou fè foto a pou ou, gade ki kote w ye nan foto a. Gade si w pa parèt nan foto a. Mande Bondye sa k fè w pa parèt nan foto a, foto a fèt. Ki kote w ye ki fè w pa parèt? Ke gras la ret avèk ou. E nou di, Lespri desann jou Pannkot la, legliz Kris la inogire. Tout kaptif yo jwenn libète, wayòm Satan kraze. The only way wayòm Satan kraze, se mwen avèk ou pou nou rete nan linite, pou nou fè volonte Bondye e pou nou wè laglwa Bondye manifeste nan legliz la. Amen. Amen.